Kote w aprann danse? Papa, papa m ki moutre m danse. Papa w sèlman ki moutre w danse? Wi, a manman m. Kote yo? Manman m mouri. Kote papa w? M pa wè papa m. Ou pa wè papa w? Depi kilè w pa wè papa w? Papa m di l ap fini. Depi lè sa m pa janm wè papa m ankò. Kounye la ou menm, ki kote w ap dòmi la menm kounye la? W ap pede dòmi nan lari a depi lè w pa wè papa w la? Kijan w rele menm? Princess Anaïka. Princess Anaïka. Fontaine. Fontaine. Ok. Wi. Ou konn ekri non deja? M ap ekri non. Ou ka fè yon ti chita silvouplè, Princess? Wi. Ok. Men ou konn chante tou? Ou konn chante tou? Ki mizik ou konn chante? Mizik lwa. Ou konn chante mizik lwa? Ki mizik lwa ou konn chante? Bwa Kongo. Ey, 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 ou mèt fè yon ti chita, fè yon ti chita, fè yon ti chita, silvouplè, silvouplè. Ok? Wi. Ou mèt fè yon chita. Fè yon chita la, konpoze son w la, pou nou fè yon ti pale. Ok? Ann apre w a danse. Ok? Ou al lekòl deja? Pa ko al lekòl. Ou pa ko al lekòl? Non. Sa k fè w poko al lekòl? Ou pa konnen? Non, pa m pote anyen. Non. Men chak jou, kisa w fè menm chak jou? Anyen. Jwe m al jwe sèlman. Tout timoun pral lekòl, m ap gad timoun ap pral lekòl, men menm m pa pral, men menm m pa al lekòl. Poukisa w fè dwèt ou konsa? Pa fè dwèt ou konsa. Ou mèt chita byen, chita byen, pa mete lang ou deyò. Ou mèt chita byen, chita nòmal. Ou bèl konsa, ou pa bezwen fè okenn stil, okenn bagay. Wè la, ou gentan trè trè bèl. Ok? Kounye a n ka kontinye pale? Dakò. Kijan w fè pou manje pandan papa w pa la? Li menm k ap ban m manje. Yes. Francesca? Charlie. Francesca, sa fè anpil tan wi depi ou pase staj ou Ayiti. Men kounye a m tande Princess di m se avè w li ye. M la, m poze. Ou konnen, ou konn jan bagay yo ye. Menm ke bagay yo pa bon, nou la n poze. Men sa k pase menm ki fè Princess se avè w li ye? Sa k fè ansanm avè m li ye? Ou konnen mwen menm jan m te nan lari a, jan m te wè bagay yo ye nan lari a, yo pa t bon pou mwen. Pou mwen papa l ale, sa gen nenpòt yon mwa papa l kite l nan lari a, nou pa janm wè papa l, nou pa konn si se yon pwoblèm li genyen tou, paske nou pa janm rele l sou telefòn li ki konn nan men l, nou pa jwenn li. Nou pa konn si se yon pwoblèm li genyen, m oblije pran l moute lakay mwen ansanm avè l paske l pa manje nan lari a, li pa janm benyen, bouton kòmanse leve nan tèt li, m oblije pran l m al lakay mwen ansanm avè l. Princess, Yes. Ou kontan ansanm avèk Francesca? Ou kontan Francesca al lakay li ansanm avèk ou? Wi. Ou ta vle. Dakò sòti a, wi. Ou ta vle rete ak Francesca nèt? Wi. Men l pa posib, paske fòk ou al lekòl, fòk ou manje chak jou. Paske gen de pafwa m konn leve, m pa manje, men m oblije mande pou li paske fòk m ba l manje li menm. Paske li menm li piti, li pa ka kenbe. Fon jou m pa dòmi.